Manman l ak papa l lage l nan lari pou l al mande charite depi lè l te gen 5 an. Men Bondye vire bagay yo, li devni yon gran foutbolè k ap touche anpil lajan. Ou ta renmen konnen ki jwè sa? Kisa l fè pou l reyisi nan lavi l e kòman l konsidere manman l ak papa l pandan l reyisi la a? Ebyen medam mesye, ou pral jwenn repons tout kesyon sa yo nan videyo sa. Mesye sa te jwenn nesans li le 17 novanm 1986 nan peyi Pòtigal, li rele Luis Carlos Almeida da Cunha. Li gen yon ti sinon ke tout moun konnen ki se Nani. Anpil Ayisyen abitye avèk Nani nan Pòtigal e nan Manchester United. Men nou pa abitye avèk istwa trajik Nani, mizè ke Nani pase pou l rive la. Se depi lè Nani te gen 5 an, papa l te deside pati kite l nan kay ansanm avèk manman l pou misye al pran plezi nan lòt peyi e depi lè sa misye pa janm retounen nan kay la ankò. Manman Nani te eseye kenbe jiskaske Nani te rive gen 12 an. Men manman te deside abandone Nani pou l t al remarye paske mari l kite l li pa janm tounen, ebyen li deside antre an Oland pou l al remarye. Eske nou tande koze? On manman abandone pitit li pou l al remarye li pa janm mande kisa pitit li devni. Men kote gen malè gen sekou, Nani gen yon tantann li ki deside pran l malgre mèg mwayen tantann lan te genyen menm kay matant lan pat gen kote pou l rete yon sèl ti chanm tou piti ebyen li deside pran Nani kole l bò kote l se jis pou Nani pat rete nan lari a. Katye kote Nani te rete a se te yon sòt de geto kote ke anpil ti jèn te antre nan sak pa sa nan fè krim men Nani te tèlman renmen foutbòl tout tan l se te pou foutbòl. Li pa t jwenn tan pou l te jwe avèk lòt ti jèn jis pou yo ta rive enfliyanse l. Anpil zanmi Nani te genyen te rive tonbe nan dwòg, nan fè krim, men misye se te yon egzanp. Malgre mizè misye t ap pase, li deside di non, lavi gen lòt chimen ki pi pwòp pou yon moun reyisi. Tande non, Nani konn ap pakouri 5 kilomèt apye pou l al antrene, lè l fini pou l retounen lakay li sou 2 pye l ankò, paske li pa t gen lajan pou l te peye tren. Dèfwa, Nani konn eseye monte tren yo san l pa gen kòb, men lapolis rive kenbe l, yo arete l. Lè yo gade, yo wè se yon timoun piti l ye, yo mennen l lakay li, yo fin blame l, yo mennen l lakay li. Men, sa pa t sifi pou te anpeche Nani nan gwo bout tonton vizyon ke l te genyen an. Matant Nani an rakonte ke Nani konn ap dòmi. Lè l al gade anba dra kote Nani kouche a, li jwenn yon balon kouche anba vant Nani. Avan pou yon fanm ta vin retire balon sa bò kot Nani, m p ap ba w manti, ou pral gen travay nan men w wi. Ebyen, medam, mesye, men ki kote delivrans Nani pral sòti. Yon bon jou, misye leve, li gen yon gran frè l ki t ap jwe nan yon klèb ki se Real Sport Club Massama. Se te nan yon chanpyona katye. Ebyen misye leve li deside al gade gran frè l k ap jwe. Mezanmi lè Nani rive sou teren sa, misye gen yon demanjèzon ki pran l, m pa konn kot balon an soti, ebyen se nan pye misye yo wè balon an ye, misye pran drible jwè ki te sou teren an, gwo bout tonton nèg, misye drible tout! Ebyen se de la antrenè ekip la t ap swiv Nani avèk atansyon. Se konsa antrenè a ta pral apwoche Nani, li mande Nani pou l kapab siyen avèk klèb lan, depi lò misye devni yon jwè pwofesyonèl. Pi gwo eksplwa Nani ta pral fè se te nan lane 2007 kote ke Manchester United te deside achte misye pou yon afè de 25 milyon ewo. Nani jwe nan plizyè klèb, n ap site kèk nan yo, misye pase nan jan n te di l la, Manchester United, misye pase nan Valence, li jwe nan Lazio ak anpil lòt ankò. Kounye a, vin tande kòman Nani trete manman l ak papa l aprè ke yo te fin abandone l. Tantann ki te pran Nani an lòske paran l te jete l la, ebyen lòske Nani vin rive reyisi nan lavi l, li rele Nani li di fòk ou chèche paran w, fòk ou chèche papa w, chèche manman w. Ebyen Nani pa t fè tèt di, li deside antre nan peyi kote papa l te ye an. Nani jwenn papa l, yo dyaloge yon bon bout tan, aprè dyalòg la, yo rekonsilye. Kounye a kesyon k nan tèt ou w ap mande kisa Nani fè ak manman l o o. Kounye a la, kòman w ta panse pou Nani ta va padone papa l pou l ta va pa t deja fè sa pou manman l? Ebyen, manman an te gentan kite Oland lontan. Mentnan lap viv menm kote avèk Nani. Wi, depi bèl bonè manman te charye ti pakèt li, li vin jwenn pitit li. Oh oh, pa gen ògèy nan sa. Kounye a mesye dam yo Pòtigal, yap jwi lajan yo. Ou konnen papa yo, dèfwa ògèy yo pi wo, li pap fasil pou l ta deplase vin viv menm kote ak Nani aprè sa ke l te fè a. Li p ap fasil. Leson w dwe tire nan sa, goumen pou sa w renmen e ki pwòp. Pa kite anyen detounen vizyon w. Tout sa ki te kòm yon anbi sou wout ou, lè w fin pase sou yo, toujou sonje retounen vin pote yo sekou, paske nan yo menm yo panse ou poko pase, yo toujou rete nan seren an, lapli ap mouye yo, solèy ap seche yo, pandansetan ou menm ou gentan pase. Men fòk ou toujou retounen nan imanis ou, retounen vin pote yo sekou. Bon, garanti sa, lè w retounen vin ede yo, y ap wont, y ap sezi, y ap tranble.